se dezyèm chèf gang nan. Twazyèm gang nan. E se sa k fè Boutba toujou di tèt li, se ti moun Ti Lapli. Egzakteman. Medam e mesye, komisè Muscadin etenn souf yonn nan pi gwo bwa dwat, ebyen Ti Lapli nan Gran Ravin. Ebyen, avan menm ke nou antre nan manman aktyalite ke nou pote pou jodi a, nou salye w chak grenn moun ki toujou ap swiv nou. E ou menm ki vizite nou pou la premyè fwa, ou gen enterè pou like, abòne, pataje pase yon enfòmasyon pa enfòmasyon si nou pa pataje l avè w e ou pa pataje l avèk lòt moun ki bezwen enfòme. Efektivman, jodi a 11 fevriye 2024, plis de 4 jou ke nou pase, ebyen depi Ariel Henry pa sou pouvwa pou le pèp ayisyen. E misye te deja pa sou pouvwa depi lè yo te ba li sou yon mwa ke misye ta dwe aktive eleksyon apre asasina prezidan Jovenel Moïse, ebyen misye pa fè anyen. Ebyen, enfòmasyon medam e mesye se dosye, ebyen komisè Muscadin depi yè nan Nip, ebyen misye ap veye tèt bwa dwat, ebyen Ti Lapli e yè misye metrize 2 nan nèg yo, se yo 3 ki tap file nan Nip, men genlè nèg sa yo se nan andeyò sa yo ke yo ye menm. Genlè se nan andeyò sa yo nèg yo fè rezo yo, nèg yo fè antèn yo. Ebyen depi yè si moun wè videyo kap sikile sou entènèt la, komisè Muscadin ap veye tèt yo, men maten an, medam e mesye, 6 è pral pran 7 è, ebyen misye ap met tèt deyò pou l tounen lakay li, komisè Muscadin pa dòmi pou nèg. E l gentan konnen misye se atann l ap atann ke komisè Muscadin vire, ebyen pou l tounen, ebyen malerezman, komisè Muscadin chape 2 bal nan kòlèt towo a, ebyen misye pa soti vivan. E se si, pa gen tete lang avèk gang, medam e mesye. Gang sa yo fè nou twòp abi pou nou ap tete lang avè yo. Efektivman, depi yè, medam e mesye, yon moun, choz di, choz fèt, komisè Muscadin di misye p ap pase, e li menm li p ap kite 2 jou pase san l pa fini a misye. E aprè ke, ebyen, ti bout ba t ap bay komisè Muscadin pwoblèm, li di li menm nèg sa yo p ap ka vin pran Nip lan pou yo ap grenpe echèl jiskaske yo vin fè moun pa ka sikile la. Li di pa otan ke l la. E nou ka konprann medam e mesye, depi manifestasyon ap dewoule a, komisè Muscadin pa twò parèt tèt li e nou ka konprann. Se paske l pa, e pa paske l pa apiye sa k ap fèt la. Men, si misye al pran lari, gen de choz ke yo ka mete kòm responsab. Si gon atak ki fèt, yo ka di se komisè Muscadin ki fè l. E n ka konprann poukisa l rekile. Poukisa li menm li antre nan koulis li, li pa kouri antre tèt li nan sa k ap fèt la. Men pa pou otan ke l pa sponsorize l. E medam e mesye, yon komisè Muscadin nan chak grenn depatman, yon Guy Philippe volontèman, m panse t ap gen anpil bagay ki t ap fèt. T ap gen anpil bagay ki t ap fèt. Sa fè efektivman, jodi a la, 11 fevriye, nou pa atann ke tansyon an li menm l ap nan nivo sa. Men malgre sa, popilasyon an di yo menm, pa gen dimanch, pa gen wikenn, toutotan ke yo wè je sa li menm kontinye ap di l se minis peyi a. Pou je sa li menm ap kontinye l di se premye minis defakto peyi Dayiti. Efektivman, popilasyon an kontinye manifeste malgre ke, ebyen, li pa pou tout vil yo, pou moun yo kanpe. Men malgre sa, moun Okap, Wanament kontinye tansyon an li menm, nou ka di se Wanament sa ye medam e mesye. Sa fè, nou di, li lè li tan pou nou kolabore medam e mesye. Pase gang sa, sistèm sa, li blaze. Koripsyon nan peyi Dayiti de la tèt o pye, li kouvri sistèm nan. Pou nou kraze sistèm sa, se pa on, de, twa kout men nou bezwen, men nou bezwen plis ke 10 kout men pou nou kraze sistèm sa. Paske sistèm nan li menm, li long e laj. Ou imajine w, anndan legliz katolik, nan sistèm nan ap bay gang zam, enstitisyon yo kounye a, yo chak ap jwi de enterè koripsyon an. Si nou menm nou pa batay pou nou kraze sistèm sa, ansanm, m panse sistèm sa li menm, l ap vale nou tout. E sa l pa ka vale, sa k gentan pati, chans pou yo. Men sèl bagay m ap di nou, gen de moun, non sèlman yo di yo p ap kite peyi yo, fòk yo batay pou li. E gen moun tou ki tèlman tonbe ba, san ke yon moun pa lonje limen ba yo, y ap just rete nan nivo ke yo ye a. Paske gen moun ki tèlman pran fwap nan peyi a, yo tèlman ba, desepsyon, moun yo pèdi pwòch yo. Ou imajine w yon manman pèdi pitit li, mari l. Yon papa pèdi pitit li, madanm li. Moun sa tèlman tonbe ba, li pèdi kay li. Nan ki nivo moun sa pral moute pou l jwenn yon vi, pou l chape kite peyi a? Si depresyon pa touye moun sa. Sa fè jodi a, nou mande chak grenn Ayisyen, ann kolabore, ann met tèt ansanm. Batay la se pa mwen, se pa li, se nou tout plito, se enterè nou tout peyi a ye. Ann bay peyi a yon vizaj. Komisè Muscadin ap fè travay li nan Nip, nou menm n ap fè travay nou antanke sitwayen ki dwe chanje sitiyasyon peyi a. Ebyen ajan BSAP yo, n ap kontinye di viv BSAP. M vle nan kòmantè a la chak grenn moun di viv BSAP. Ann ede sak k ap met manje nan bouch nou. Ann ede sa ki vle batay pou nou. E nou wè jodi a la ki Repiblik Dominikèn, yè la, ap eseye moute tansyon an pou atake BSAP yo, se kòmsi misye, Repiblik Dominikèn vin pran enterè Ariel Henry pèsonèl ak yo pou ajan BSAP. Se kòmsi desizyon ke Ariel Henry pran kont BSAP yo, se kòmsi l pran pou Dominiken atake BSAP yo. Sa fè nou mande chak grenn Ayisyen, veye anwo, veye anba, veye agoch. N ap pèse nèg yo lè yo pa atann, paske Ariel Henry pa an plas. Sèl sa misye ap prevwa la, se prizon l pa vle ale, paske tèlman gen dosye nan men ameriken pou misye, sifizaman l siyen, se prizon dwat. Like, abòne, pataje, ou sou Koze Lakay Info. Bagay la poko klè. Paske nou konnen men entènasyonal la, men enperyalis lan, lè men envizib, yo toujou la, men Core Group toujou la. Nou ta swete tranzisyon sa k gen la se yon veritab tranzisyon. Se sa fè nou menm, nou gen liv sa ki se Ayiti, urgence d'une solidarité agissante face à l'hypocrisie et la mainmise génocidaire des puissances impérialistes. Donk sa se yon liv ki soti nan kontèks e sitiyasyon peyi a twouve l la. Se yon liv ki soti nan yon sans pou nou mande solidarite. Pandan n ap fè solidarite la pou nou jwenn yon tranzisyon koupe fache, fò nou gen yon tranzisyon e fò nou gen, padon, e fò nou gen solidarite entènasyonal. Paske gen anpil peyi ki di yo se zanmi nou, men ofon yo pa veritab zanmi nou vre paske yo se yo menm ki toujou ap planifye mizè nou. Jan m te kapab di Issa Condé di l, depi diznevyèm syèk, ventyèm syèk, venteyinyèm syèk, se men Lafrans, se men Lèzetazini, se men Kanada ki mete nou la, ki gen grif yo sou do peyi a. Jean Emile Roumer di l, se kayiman etwale a. Blan meriken, lè nou pale de blan meriken, se pa pèp ameriken, se pa pèp Kanada, men se leta ameriken, se leta Kanada, se leta Lafrans ki mete menmiz yo sou peyi a. Se sa fè nou di, nou ta swete ke desizyon sa k ap pran la yo pa gen okenn men entènasyonal ladan yo. Yo pa gen anprent Stromae nou wè ki ap bat lestomak li, ki panse l ka vin pase nou lòd la. E liv sa, vant sinyati liv sa, e l ap kontinye, l gen pou l fèt Kiba. Kanmarad Josué Mérilien avèk Camille Chalmers gen pou yo deplase pou yo ale Kiba paske gen yon jounen e yon aktivite liv k ap fèt soti 15 fevriye pou rive 24 fevriye. Yon moun ki ta renmen genyen l, kòman l kapab genyen l? Bon, liv la li disponib, nou kapab ale nan libreri ou dimwens tou nou kapab, bon, nan lokal nou kapab konsilte bibliyotèk yo e m te kapab di li ap disponib nan la Pléiade. O nivo entènasyonal, gen yon vag, m te kapab di, vant sinyati ki gen pou l kontinye, se sa fè l ap derape Kiba apati.